Salut la team Projet Million. Byenvini sou chanèl pa w la. Sou chanèl sa, kote nou pale de sa ki gen rapò avèk fè lajan sou entènèt. Pa egzanp, pari spòtif, trading, envestisman, etc. Tout sa ki gen rapò avèk lajan, se sa k fè ou wè nou rele chanèl la rele Pwojè Milyon. Sa vle di ke se moun ki gen pwojè pou yo vini, pou yo devni milyonè nan zafè entènèt, sa k rele afè lajan sou entènèt. Si w enterese avèk sijè sa, m envite w abòne a chanèl la kounye a paske nou ap pale tout sa ki gen rapò avèk fè lajan sou entènèt. Jodi an, sa m pote pou nou, m pote yon videyo de motivasyon pou nou, pou m eklere je nou, pou m ouvè je nou paske m remake anpil, m remake anpil pari spòtif ayisyèn e jenès ayisyèn nan, jenès ayisyèn nan, nou enpe pèdi nan sa k rele pari spòtif. Fason m wè anpil jèn jwe an Ayiti a, e se anrichi y ap anrichi bookmaker yo. E se sa k fè jodi a m pote videyo sa pou nou, pou m moutre nou kijan nou kapab evite fè anpil pèt nan zafè pari spòtif. M pa di nou sa m pral di nou an li ap mache a 100 pou 100. Paske toujou met nan tèt nou nan zafè pari spòtif oubyen trading, depi se afè ki gen lajan avèk entènèt, ki gen rapò avèk envestisman, li pa janm a 100 pou 100. Depi nou tande yon moun di nou li ap ba nou bagay ki mache a 100 pou 100, mefye moun sa. Ok zanmi m yo. E premye sa ki fè w pa ka genyen nan paryaj pa m oubyen 1xBet sou nenpòt bookmaker ou jwe a. Premyeman se prensip disiplin. Prensip ak disiplin se premye kle pou reyisi nan tout sa w ap fè. Dezyèm bagay la, fò nou konn ki bookmaker pou nou chwazi. Pa egzanp, ban m fè yon ti konparezon avèk paryaj pa m avèk 1xBet pou nou. Se sa ke m plis konseye nou jwe sou bookmaker ki rele 1xBet la. Lontan se te avèk kat de kredi ou te gen aksè rechaje l, men kounye a bagay yo vin evolye e w ap jwenn de ajan an Ayiti menm ke w ap fè depo avèk MonCash ou san pwoblèm. Ok guys, m ap pote yon lòt videyo pou nou, pou m montre nou kijan nou kapab rechaje kont 1xBet nou pou moun ki enterese jwe sou bookmaker sa. Paske bookmaker sa se yon bookmaker ki trè konplè. Li ba w tout avantaj, li ba w tout sòt de sa w vle jwe sou bookmaker sa ou jwenn li. Pa egzanp, ban m pran yon ti egzanp pou nou. E ou mèt vle jwe, boul la ap antre nan kan, men y ap retire gòl la, pa egzanp, si gen yon òje oubyen yon fot sou aksyon an. Sa vle di, depi al nan VAR, boul la li te gentan gòl li antre nan kan, VAR retire l si w te jwe sa ke ou genyen. Si w vle tou, ou gen dwa jwe e nan premye minit de je yo e okenn nan pòtye yo p ap touche boul la. Sa vle di ke se de bagay m pote pou nou, men chaje lòt ke ou kapab jwe ki se yon avantaj zanmi m. Epi tou, bookmaker sa pèmèt ou konbine plizyè bagay nan yon sèl match. Pa egzanp, si w vle jwe 1.5 nan match Manchester City sa fas a Burnley la, si w vle ou gen dwa jwe 1.5 ladan l, ou jwe katon jòn ladan l, ou jwe kònè ladan l an menm tan. Si w vle jwe òje tou an menm tan, li aksepte. E kote ke bookmaker ayisyen yo pa bay posibilite sa. Se sa k fè m konseye tout jwè enskri sou 1xBet pito. Enskri sou 1xBet. M ap pote yon videyo pou nou pou m montre kijan nou kapab enskri sou 1xBet. Avèk lè nou fè premye depo nou, m ap mete yon kòd pou nou. Depi nou antre kòd pwomo sa, li ap double rechaj nou an jiska 100 dola ameriken. E m pa raple m konbyen goud li ye non, mwen ap ekri l pou nou nan videyo a, ok. E epi dezyèm avantaj ke Dezyèm avantaj bookmaker 1xBet la genyen, se paske kot li yo pi wo. M pral pran yon egzanp pou nou. Tankou nan match Arsenal sa, la nou wè viktwa Arsenal se 1,23. M pral sou bookmaker 1xBet lan, n ap wè ke kot la ap pi wo. E vwala, wè, li 1,26 sou bookmaker 1xBet la. Nou konprann sa m di nou an? M pral moutre nou sa m te di nou an. E men malerezman, aplikasyon m nan li an anglè. M pa konn si ke nou ap konprann. Tankou la, nan opsyon sa, kisa yo vle di? Yo vle di w èske yo di ap gen match nil nan omwen yon mitan. Si w vle di wi, si w vle di non. Yo di w ankò, nan tou lè 2 mitan yo, ap gen match nil. Nou konnen, ti mesye, sa li parèt kaziman enposib pou w gen match nil nan tou lè 2 mitan yon match. Li fèt wi, men li trè ra. Sa vle di ke se pou moutre nou kèk avantaj ke bookmaker 1xBet la gen ladann. Ok, brèf, m pral retounen sou paryaj pa m nan. Ok, twazyèm bagay ki anpeche nou genyen nan pari spòtif tankou 1xBet oubyen paryaj pa m paryaj lakay, se ke nou jwe twòp match nan yon sèl koupon. Pou yon koupon trè si, a 90 pousan omwen fòk ou jwe pou pi plis 3 match nan yon sèl koupon. E si w te ka jwe yon sèl grenn match la, li te ka pi mye. E dezyèm bagay la ankò nan twazyèm e sa k fè nou pa ka genyen nan paryaj pa m oubyen 1xBet lan, se ke nou al dèyè twò gwo kot. Nou pa ka ap fè yon fich, nou mete 10 match ladan epi tou pou nou pran 10 viktwa. Non, sa, ebyen, ban m di nou yon bagay. Bookmaker a li menm, si l te wè ke kot la si a 100 pousan, li pa t ap janm mete l wo konsa. E pa di m di tout sa l di vre non. E pa di m di kot 2 pa pase non, e pa sa mesye. Men, gon bagay pou nou fè anvan nou jwe sou yon match, se analize l. Epi tou, fòk nou konn yon match pou nou jwe ladan l, fòk nou konn yon chanpyona espesyalman pou nou jwe ladan l. Espesyalize nou nan yon opsyon espesyalman oubyen nan yon chanpyona espesyalman ke nou konnen, swiv chanpyona yo anvan nou jwe ladan yo. Ok ti mesye, se sa m pote pou nou jodi an. Se sa ke nou pa ka genyen nan 1xBet oubyen paryaj pa m. M pral montre nou kijan nou kapab enskri sou sit 1xBet la. M pral pase sou aplikasyon an, m ap montre nou, mwen ap kite lyen sit la nan deskripsyon an pou nou. N ap annik klike sou li epi n ap ka enskri sou li nòmalman. Epi, piga nou bliye non, nan kote yo make kod pwomo a, nou ap ekri TOWO an gran lèt. E se TOWO an gran lèt epi y ap sou rechaj ke nou pral fè a, yo ap double l pou nou. Li te mèt 10 000 goud, y ap double 10 000 goud la pou nou kòm bonis. Sa vle di si nou mete 10 000 goud, yo ap ba nou 20 000 goud. M pral moutre nou sa ke se pa bagay fake ke m pale. M prale nan premye depo ke m te fè sou sit sa. Ok, la si n ap byen gade la, kote ke m te fè premye rechaj mwen pou 350 goud. La yo make deposit in the amount of 350 goud. Sa vle di, yon depo de 350 goud ke m te fè, la n ap wè yo make 350 goud bonus kredite to account. Sa vle di yo ban m 350 goud, yo double lajan pou mwen. Se sa m te vle moutre nou, guys, ok. Pou nou enskri sou sit la, se trè senp. M pral moutre nou kijan nou kapab enskri sou sit la nòmalman. Ok, lè nou rive sou sit la, la m sou aplikasyon an. M ap mete link aplikasyon an pou nou tou, si nou vle nou ka telechaje aplikasyon an dirèkteman. M pral moute sou sit la pou m moutre nou kijan nou kapab enskri. Ok guys, lè nou rive la, n N ap klike sou kote yo make enskripsyon an. Ok. La l mande nou èske nou vle fè yon enskripsyon an en klik. Enskripsyon an en klik la, kisa l ye? Se ke w ap just mete nan ki peyi ou ye, ki deviz, epi w annik ekri, epi w annik ekri kòd pwomo an, e ou fè anrejistre. La, m pa konseye nou enskri sou, pa opsyon sa, paske opsyon sa li trè danjere, si ke yo pral ba w yon vye modpas ke ou pap menm ka sonje. Pa telefòn nan tou, m pa konseye nou paske telefòn nou an li ka pèdi, nou pap ka konekte sou kont nou an. M prefere nou pou nou enskri pa email la pito paske se li menm ki meyè solisyon. Oubyen si se sou aplikasyon an nou ap enskri, n ap wè l make full oubyen complete si se an fransè. Ok, la n ap just mete non nou. M konseye nou pou nou mete bon non nou paske lè n ap fè retrè yo ka mande nou sa. Ok, la yo mande nou yon email. Nou ka just antre yon email epi nou fè swivan. La yo mande nou nan ki peyi nou ye. Nòmalman y ap tou seleksyone peyi a paske yo wè ke se Ayiti ou ye. Y ap mande w nan ki vil ou ye. Si w Jakmèl, Jeremi, Okap, mwen menm se m ap mete Pòtoprens. La yo mande nou yon nimewo telefòn. M pa konseye nou antre nimewo telefòn nan. Poukisa? Paske lè n ap konekte yo pral mande nou pou nimewo telefòn nan. Lè n ap fè retrè tou y ap mande nou. M konseye nou pou nou fè l san nimewo telefòn nan. Ok, la mande nou pou nou antre yon modpas. La mande nou, yo tou seleksyone goud ayisyèn nan pou nou, men si nou vle nou ka mete l an ewo oubyen an dola oubyen lòt sa nou vle. Men m konseye nou an goud la paske se an goud nou pral rechaje pa MonCash. Ou just antre yon modpas la e ki gen omwen 8 chif ladan, yon lèt majiskil, konprann, yon lèt majiskil, epi yon chif ladan. Se sa ke yo rekòmande nou. Ok guys, lè nou fin antre modpas la nan kòd pwomo a, n ap mete towo an gran lèt. Piga nou bliye non, towo an gran lèt. Pou yo kapab double kòb nou pral rechaje a. La mande nou bonis ke nou vle a, èske se pou pari spòtif, sa vle di si se sou foutbòl nou vle jwe oubyen kazino oubyen jwèt 1xBet yo. M konseye nou fè l pa bonis spòtif pito paske se li menm ki pral pèmèt ou rekipere kòb sa y ap double pou ou a nòmalman. Ok, la nou kapab fè anrejistre. Epi, apre sa, lè nou fin fè anrejistre, kont la ap kreye nòmalman. Yo pral voye yon kòd sou email lan pou nou. Koneksyon mwen enpe lan, e sa k fè nou wè li pran tout tan sa. Yo pral voye yon kòd sou email la pou nou, epi nou ap just antre l kote yo mande nou pou nou antre l la. Nou ka al telechaje aplikasyon an, nou ale nan meni, epi nou di aplikasyon mobil, epi n ap fè telechaje. Y ap mande nou èske se pou iOS oubyen Android. Se Android ou gen ou pran Android, se iOS ou pran, se iPhone ou pran iOS. Epi aplikasyon ap telechaje. W ap enstale li epi w ap moute sou li. Lè w fin moute sou li, kounye a la ou pral konekte sou aplikasyon an, w ap fè login oubyen koneksyon. Mwen m te deja gen yon kont sou li, m fè login otomatikman. Ok. Nou wè la, m te gen 1050 goud sou kont lan, m pase a 1800 paske m te gen koupon an kou. Koupon an li pase. M pral montre nou koupon m genyen an. Sa se koupon m genyen jodi a. Nou wè l make la, le 6 uityèm mwa. Tout sa yo se koupon ke m genyen jodi a. M genyen 3 koupon jodi a. Sa vle di m fè, bon, m fè 500, 700, ale nan 1000, 1000 konbyen goud. Sa e yè, sa e fich yè, m te gen pase ladan yo. Sa yo se match FIFA, jeu virtuel. La gen li make FIFA penalite 2023. Sa vle di, 1xBet la, menm si pa ta gen match w ap ka toujou jwe sou match FIFA yo. Ke m pa konseye nou, si nou pa swiv videyo ke m pral lage yo, m ap montre nou kijan nou kapab genyen fasilman nan jwèt FIFA penalite yo sou 1xBet. Ebyen se la m kite nou. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Tchaw tchaw.